Bonjou, bonswa tout moun, Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ankò ak yon lòt videyo. Nou espere ou te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo sa a de yon konparezon ant Atem nan ansanm avèk Yolo Box la ke gen anpil moun ki mande m. Aprè videyo sa a, m kwè ou menm ou ka fè chwa de kiyès ou vle achte ou pa. Men se pa mwen k pral di w, se tout done ou pral resevwa nan videyo sa a k ap pèmèt ou deside kiyès ou dwe pran. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche, nou se Teknoloji an Kreyòl, nou lage videyo chak samdi a 9 è 30 nan maten. Si w poko swiv nou, ale sou Facebook, Instagram, Twitter, swiv nou la epi ale sou Teknoloji an Kreyòl sou YouTube, abone, pataje avèk yon zanmi pou kapab ede Teknoloji an Kreyòl grandi. Jan w ap gade sou tab la la, mwen genyen Yolo Box la devan m nan la, mwen genyen Atem, w ap gade se yon Atem mini paske liy Atem nan gen 3 Atem. Mwen fè videyo sou sa deja, mwen pale de diferans yo, si w poko gade l, w ap jwenn lyen an anba a oubyen anlè a. Donk, jodi a m gen Atem mini an, men m p ap vrèman baze sou li paske li pa t ap vrèman jis pou m ta fè videyo a sou Atem mini an paske Yolo Box la vann 3 fwa pli chè ke Atem mini an. Men kòm prèske tout bagay kòmsi fizikman menm ansanm avèk liy Atem nan, donk m ap fè videyo a sou Atem Mini Pro ISO a paske se li menm ki vrèman nan pri Yolo Box la. Si w tande m di Atem, ou mèt konnen se Atem Pro ISO a m ap pale paske se yo menm ki nan menm pri. Ann pase nan konparezon an byen rapid pou n pa pran anpil tan ansanm avèk videyo sa. Premye bagay n ap wè, n ap wè se pri. Yolo Box la vann 898 dola, sa pral depan de ki kote w ap achte l. Pandansetan Atem ISO a vann 895 dola. 3 dola anplis. Donk, pa bliye nan 3 dola anplis la, Yolo Box la se yon multi-stream encoder, switcher, fò nou di w sa tou, li tou gen monitè ladan l. Pandansetan, Atem ISO a li menm li se yon encoder tou, li se yon switcher, menm jan avèk Yolo Box la, plizyè kamera. Pandansetan, w ap bezwen yon òdinatè, w ap bezwen yon monitè pou kapab gade stream nan. M panse ke nan sans sa a, m kwè si m t ap bay yon pwen, m t ap bay Yolo Box la pwen an, petèt, a ou menm de deside. Dezyèm bagay n ap wè se koneksyon entènèt. Yolo Box la, ou genyen 3 fason ou ka konekte l. Ou ka konekte l sou wireless lakay ou, ou ka itilize telefòn ou hotspot, ou ka itilize yon kat 4G pou mete l, m te montre nou sa nan premye videyo m te fè a. Apre sa ou ka ploge l avèk kab. Pandansetan, Atem nan ou sèlman ka itilize kab pou w kapab ploge l. Ankò yon fwa, m ap bay pwen sa a, sa a m pa menm bezwen ale odela oubyen m pa menm bezwen bege menm, m ap otomatikman bay pwen sa a avèk Yolo Box la. Kounye a n ap pase nan videyo antre oubyen videyo input sa ou antre kamera. Yolo Box sa a m ta ka di li genyen 5. Lè m di 5 lan, m ap pran 3 kòmsi fizik, ann di 2 kamera, yon webcam, pandansetan webcam nan ou ka konvèti pòt webcam nan an kamera. M te montre sa nan videyo pase a, donk sa vin ba w 3, epi ou ka mete videyo anndan l. Apre sa, ou kapab mete yon lòt Yolo Box ke m te wè samdi pase yo. Atem gen sèlman 4, 1, 2, 3, 4. Donk apre sa, tout rès sa w gen pou fè yo, w ap fè yo anndan. M p ap bay pwen sa avèk Yolo Box. M ap bay li ak Atem. Bon, kounye a nou pral wè odyo antre. Nan Yolo Box sa w ap sèlman jwenn yon odyo in. Pandansetan, nan Atem nan, w ap jwenn 2 odyo in. W ap jwenn mic 1, w ap jwenn mic 2. E youn nan bagay ki pi avanse nan Atem nan, Yolo Box sa pa gen mixer vrèman. Atem nan ou ka mikse. Ann di pa egzanp mwen gen yon telefòn, mwen vle jwe son anba, m ka mete l nan Atem nan etc pou m ap jwe son. Pandansetan, Yolo Box la, ou pa ka fè jan de bagay sa. E m ka mikse kamera m yo tou. M genyen bouton nan Yolo Box la ki pou kamera 1, odyo pou kamera 1, odyo pou kamera 2, odyo pou kamera 3, odyo pou kamera 4. Desann volim yo nòmalman, monte volim yo nòmalman. Donk, pwen sa a, m pa menm bezwen debat sou li, li prale dirèkteman pou Atem nan. Yo gen yon bon sistèm e m espere tou nan Yolo Box Pro ke Yolo Box soti a, m espere odyo a yon ti jan pi bon. Kounye a la, nou prale nan, n ap pase nan pati ki vrèman enteresan an, ki se anrejistreman. Jan m te di l nan videyo pase a, Yolo Box la ba w opòtinite pou w anrejistre yon sèl sous. Lè m di yon sèl sous la, anrejistre pou ou sa k ap pase avèk tout anndan monitè a. Pandansetan Atem ISO a, li anrejistre single sous. Chak kamera yo apa, epi li kreye yon fichye pou ou pou kapab ale edit sou DaVinci. Li tou kreye l pou ou ak tout cut yo, ak tout tranzisyon yo, etc. Donk, m panse ke nan sans sa, definitivman m ap bay sa avèk Atem nan san grate tèt. Kounye a, nou pase nan power source oubyen kouran. Yolo Box la vini ansanm avèk yon USB-C. Ou ka ploge l pou fè sa w ap fè a, oubyen tou ou ka pote l pou fè sa w ap fè a. Apre sa tou, ou ka itilize youn nan ti power bank yo rele yo pou pran ji, ou ploge l ladan l. L ap bay Yolo Box la chaj pou ou nòmalman. Wè kounye a la, m ap chaje, w ap wè ti siy zèklè a. Atem nan gon koneksyon, yo rele sa threaded power jack, threaded power jack, ke m renmen anpil, paske li sekirize. Jan w ap gade la, ou wè si pye m pase ladan l, li p ap soti, paske li gon bouton ki kenbe l. Konparativman ansanm avèk Yolo Box la, si pye m pase nan USB-C a, l soti. Men Atem nan, otomatikman, pa gen anyen k ap fè l soti. Fò w devise l avan li soti. Men, si ou pral fè yon live streaming, ou pèdi kab sa tou, ou nan cho, paske ou p ap jwenn li tout kote. E Yolo Box la li menm, yon senp USB-C a USB A, ou bon. Yon USB-C a USB C, ou bon. Donk, pwen sa, pou dirabilite, m t ap bay li avèk Atem nan, oubyen pou plis sekirite, m t ap bay li ak Atem nan, men pi fasil Yolo Box la otomatikman. Kounye a n ap pase nan mobilite. Toulède pòtatif. Kenbe toulède la epi ou pral live stream. Men, setup l ap pran pou Atem nan, l ap pran mwens tan ansanm avèk Yolo Box la, paske m ka tou pa prepare lakay mwen, mete l sou tèt kamera m, etc. Epi ale ansanm avèk li. E m pa bezwen tou monitè. Pandansetan Atem nan m ap bezwen laptop, m ap bezwen yon monitè. Poutèt li fasil pou Yolo Box la prè a, oubyen m jis kenbe kamera m, mete l sou tèt kamera m, epi al live. Donk se youn nan bagay ki fè m ap bay pwen sa pou pi pòtab ansanm avèk Yolo Box la. Dènye bagay n ap wè se multi-stream oubyen live stream sou plizyè platfòm. Si w gade 2 dènye videyo m yo, w ap wè m pale de Yolo Box la, kòman ke li ka live sou 3 platfòm an menm tan. Donk, pou Atem nan, pou live sou plizyè platfòm, fò w genyen yon twazyèm pati tankou Stremio, tankou Castro, pou rantre nan lojisyèl kote ke ou vle live la oubyen anndan Blackmagic Design, lojisyèl Blackmagic Design. Donk, Yolo Box sa, nan sans sa, bat Atem anba kou. M pa menm bezwen fè deba sou sa menm, li bat Atem plat. Ok? Kounye a kesyon pou poze tèt ou se kiyès ou vle achte apre tout sa m sot di w yo la? M pa kwè ke se mwen k pral di w men kiyès ou dwe achte, men kiyès ou pa dwe achte. Sa pral depann tou de sa ou gen pou fè a. Pa bliye m di w sa, Yolo Box sa gen limitasyon. Sa pral depann de ou menm. Kòmsi si w bezwen yon bagay tou pare, tou kwit, ou pa gen anyen w ap fè, li fè tout bagay pou ou, ou jis prepare tout afè w, mete sou yon SD card, epi tout afè w prè, Yolo Box sa pwobableman ap yon bon chwa. Men si w vle kòmsi fè plis eksperyans, etc., plis chita, travay, m panse ke se a ou menm ki pral deside kiyès nan 2 sa yo k ap bon pou ou. Donk, si w ta vle achte youn nan aparèy sa yo, pa bliye ou kapab ale sou Teknoloji an Kreyòl, achte nan lyen ke w jwenn anba. Epi, si w gen kesyon pou nou tou, pa ezite ekri nou sou info@teknolojiankreol.com oubyen sou www.teknolojiankreol.com. Kanta pou nou menm, nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.